M fin fè ti videyo sa, m konnen anpil nan nou pral fache, e paske mwen gen anpil zanmi m ki sèvi bagay voudou, ki relijyon yo se voudou. M gen anpil zanmi m tou ki se manbo, ki se kanzo, ki se bòkò, whatever sa yo sèvi a, whatever nan sa yo kwè a. Men, sa m vle fè konprann, m pa wè poukisa anpil vodouyizan estomake, yo fache dèske pou sa prezidan Jovenel Moïse di an. Si vrèman, vrèman vre, se te voudou ki te ba Ayiti endepandans li, se te bagay voudou ki te ba, ki mete Ayiti kote l ye a, men de 1804 a 2018, kisa voudou Ayiti la, Ayiti la kounye a la? Men si nèg la mande pou yo remèt peyi a Jezi, m pa wè poukisa nou fache. Ba Jezi fè yon ti goute pou nou wè si Ayiti ap chanje vrèman vre. Paske si vodouyizan gen peyi a depi 1804 a 2018, yo pa fè anyen ki pi serye. Gade kote nou ye, nou still dèyè toujou. Remèt peyi a Jezi pou nou wè si Jezi ap fè yon bagay. Ba Jezi fè yon ti goute. Pa gen fache pou sa.